Kòman m wè 7 fevriye? Kòman m wè 7 fevriye kòm direktè medikal? Paske pou, nan fonksyon direktè medikal la, m oblije swiv 7 fevriye. Paske se vre, moun yo toujou pa vle tranzisyon. E alafwa kòm direktè medikal e kòm moun tou, tranzisyon an, li bay yon ti dezòd. Li bay yon ti dezòd. Anpil dezòd e gen moun ki pwofite de tranzisyon an mal. Men kòm direktè medikal, èske m ka di tranzisyon an fè lopital Jòj Goven mal? Èske m ka di tranzisyon an li fè sistèm sante peyi an mal? M t ap mechan anpil. Yon gouvèneman ki vin rezoud pwoblèm sekirite fè eleksyon, ou jwenn yon minis ki fè pye sòl. E sa m renmen l anpil. M renmen l natirèlman paske nan pye sòl la m kwè. M renmen pye sòl la. Donk lè pye sòl la vin jwenn mwen an, li tou rive sou mwen, l jwenn yon. Èske pye sòl sa li pa gen yon vizyon kache dèyè l tou? Bon, nou fèk sot di l sa, se yon dwa, se yon libète. Tout moun gen enterè. Okontrè, fè yon bon pye sòl epi ekspoze vizyon l lan. Sa m pa la, m pa konnen l. Moun n ap pale k ap fè pye sòl la, m pa pòtpawòl li. Mwen pa patizan politik li, se yon medsen mwen konnen ki se yon minis sante piblik ki di yon bagay ki al nan sans mwen, ki di moun ki pa genyen yo, yo ladann tou. Bagay sa m ap di l lontan e m ap kontinye di l. Li di tou, fanm ansent ak timoun. Li jwenn mwen nèt nan fanm ansent ak timoun. Li di fò n fè pwomosyon, fò n fè sansibilizasyon, fò n monte nan seksyon kominal yo, fò n al nan legliz yo, nan lekòl yo, nan badji yo, nan oumfò yo, pou n pote pawòl lasante a ale. Sa se mwen menm nèt. Donk gon yon viv ansanm nan sa.